Kite m di w yon bagay, m poko janm mwen menm nan kont ansanm avèk moun. M poko janm nan zen ansanm avèk moun. M poko janm fè moun sa ki mal paske m konnen depi w fè mal l ap tounen dèyè w, e pa vre? Mwen chita lakay mwen yon aprè midi, epi m resevwa yon apèl, m pa konnen kiyès. M di alo, moun nan di alo, se Samuz, m di wi se Samuz wi, li di se Jessica. M di Jessica, sa k pase? Li di pa pli mal non. M di m poko wè kiyès non. Li di an Jessica, m bezwen w Samuz paske m konnen w konn sou rezo sosyo yo, m konnen ke w se youn ki enfliyant, m bezwen esplike w yon bagay. M di esplike m li non. M panse kèk piblisite dam nan ap ban mwen pou m fè. Li di m Samuz se zanmi m ou ye, mwen rete ki kote sa, mwen rete ki kote patati patata. Dam nan pran tèt mwen. Li esplike m bagay Widiana a soti nan pye jouk rive nan tèt. M pa t gen entansyon ditou pou m al nan zen ansanm avèk Widiana, paske Widiana se yon moun m te konn toujou wè sou televizyon, sou rezo sosyo, e se yon moun ke m te toujou ap swiv de tanzantan. Dam nan pran nanm mwen. Dam nan pran tout nanm mwen. Li esplike m yon seri de bagay. Epi m di, bon, pa gen pwoblèm, m ap gade kòman w ap fè sa. Ou konn lè yon moun pran nanm ou, pitit? Fi an pran nanm mwen. Li fè m kòmanse vilgarize ti fi an sou rezo sosyo. Alò, sa l esplike m nan, m te gen rezon pou m te vilgarize l vre wi. Paske li di m ke l gen 2 timoun nan men l. L ap viv ansanm avèk 2 timoun yo anndan kay. Mari l la rele Junior. Widiana soti an Ayiti, Widiana vin pran mari l nan men l. Mezanmi, kiyès sa pa t ap fè mal? Tout moun an jeneral sa t ap fè mal. Kounye a m kòmanse mwen menm, m s on lòt zenyèz ki renmen zen, ki renmen lè kòman yo di an, m kòmanse vilgarize tifi. M konsa m ap di e bay tifi a nonm ni, bay tifi a sesi, bay tifi a sela. M ap pale ansanm avèk Widiana. Enben se jodi an m al mennen enfòmasyon de bòn sous, m aprann ke tou sa Jessica t ap di yo se mansonj. Yo esplike m bagay la, Widiana mete m chita, li esplike m bagay la. Li di m konsa, Samuz, s on moun gen anpil kòman yo di atansyon pou ou, m toujou ap swiv ou. Ou s on fi, si w te nan bagay ki sal, jounen jodi a non w t ap sou tout rezo sosyo. M di en en. Lontan m te bouzen men kounye a m kite bouzen. Ebyen nan pale l ap pale ansanm avèk mwen, li di Samuz, m wè tout bagay ou fè yo, men m padone w. Paske gen de bagay ou fè pa fòt ou. Nan kòmanse m kòmanse ap pale ansanm avèk li, di ke m di w Samuz. S on chanèl mwen di Jessica m ap fè ansanm avèk li. Paske piske li menm li gen chanèl, ou tande tifi a inosant wi. Piske li menm li gen chanèl, li bezwen pou tifi ki rele Jessica ti manchèt kòd sa. Bon mwen menm wè aktyèlman la a, Jessica gen ansanm avèk mwen mwen menm. Paske ou pa ka aktive m, se aktivasyon wi li fè, li aktive m tankou yon selilè. Li fè m ap joure tifi a sou rezo sosyo. Anpil moun di Samuz ou konn sa k pase? M pa rete kwè bagay, m di e pa vre, bagay la fèt vre. M pran tan. Ebyen aktyèlman la m santi m enfiniman regrete paske m pa konn si Jessica se te yon manchèt kòd li te ye. Li menm ki mete m nan pwoblèm ansanm avèk Widiana. E Widiana se yon moun de konsyans wi li ye. Li rele m an koulis li pale ansanm avèk mwen wi. Li di Samuz, pitit, ke m ba w istwa. Li di m men sa, men sa, men sa, men sa, men sa, men sa, men sa. E finalman m konprann Widiana. Eske Widiana pa t janm fè yon bagay ki mal vrèman? Se jalouzi ki rann, kòman dirèj lan, e kòman rele bagay la ankò a, Jessica. Jalouzi ki pran Jessica aktyèlman la ki rann Junior kite kay lan. Se la jalousie. On dit la jalousie rend l'homme méchant. Eske wi e Jessica te ka tiye Widiana. La jalousie rend l'homme méchant. Mwen menm mwen di fòm vin lage bagay la sou rezo sosyo poum mande moun rezo sosyo eskiz poum di mezanmi eskize m pat konnen si Jessica se devan li tap mete mwen. Pou m te nan kont ansanm avèk kòman dirèj. E m te ka mouri. M te ka mouri wi. Si Bondye nan syèl la pa gen konpasyon pou mwen, m te ka mouri. Pou jan Jessica esplike m bagay la. Jessica se yon plan l te genyen. Yon plan l te genyen pou Widiana. Exactement Jules, se pou Widiana pran nèg la nèt. M te di sa wi. M te di mwen menm, gon live m te fè m te repete sa. M te di Widiana, si w santi w pa gen kran, M pral chèche enfòmasyon de bòn sous. Si w santi w pa gen kran cheri ban mwen Junior. Lage Junior nan pla men m pou m wè sa Jessica ka fè. E repete sa. M te di sa. M te di lage l nan pla men mwen menm. Ban mwen. Pou m wè sa Jessica ka fè. M tap fout wè Jessica yon souflèt. Wè, m tap wè Jessica nan lari, m tap flank l yon souflèt nan vizaj li. M fè w respekte nèg mwen. E montaj la vin repoze sou do m aktyèlman la moun rezo sosyo ban m koupab. Yo di m Samuz, jan m konnen w pa konn nan afè moun, sa k pase? Kòman w pran fè pran aktivasyon sa a nan men kòman dan la sa k pase? Egzakteman Widiana pa tap fon bagay konsa Widiana pa tap fon bagay konsa mezanmi rayi chan di dan blan Widiana konn fè vre men sa li pa tap janm fèl rayi chyen ou ka dil an fransè rayi la chienne mais du son blanc son e son dan est blanc oubyen m pa konnen rayi le chien mais du son dan est blanc. Mwen m anverite si m konnen bagay sa se konsa l tap fini, m pa tap foure pwent bouch mwen ladan. Alevwa pou m ta mete tout dan m ladan. Kiyès bèk li byen laj la mwen menm? Batis, Sa m renmen an, bèk li byen laj. Ki moun sa? Ki moun bèk li byen laj la? Jessica? Ebyen, se Jessica ki rann li pèdi Junior. Se Jessica ki rann li pèdi Junior. Si Jessica te yon fanm nòmal, mezanmi ke m siye. M pa fè moun wè boubout mwen non. Si Jessica se te yon moun nòmal li te ye, gen yon seri de bagay ke l pa t ap fè. Ou tande sa m ap di w lan? Gen yon seri de bagay ke l pa t ap fè. Menm lè ou t ap fè diskisyon, ou t ap fè yon seri de bagay, men ou pa t ap avili mari w sou rezo sosyo. Oh! Ebyen, kite m di w yon bagay, rezon k fè moun rayi Widiana, se pa mwen sèlman non cheri k t ap pale l mal la. Plizyè lòt rezo sosyo t ap pale l mal paske sa, kite m di w yon bagay, lè yon moun di w konsa ke l gen 2 timoun, yon lòt endividi pa semèn, li pran moun sa k ap okipe 2 timoun yo, mezanmi. Nou konn kòman bagay yo ye sitou isi nan Santo Domingo se nèg la pou peye yon vye kay mwen menm marim nan ap peye kay pou mwen la cheri chak fwa mwa rive 35 pousan on kòman ou di a wi map tranble m di mezanmi se pa mwen ki ta pral peye mwa sa. Merci beaucoup Agenor. Oh Agenor sanble gen estime pou mwen. Map mouri ak ri. Koman? Non pochèt. Eskize mwen. Ke m manje yon ti mòso. Ou wè jodi a, men kòman m fè live la. Men ji, epi ki de moun ki di se switi sa te ye a. Ou sanble pa konn bwè ji cheri. Men ni ji anana, frekan. M pa di m pa t pran switi mete nan bouch mwen non men nèg mwen an poko kite m nan nivo sa cheri. Nan nivo pou m pran switi met nan bouch mwen an. Humm! Ou ta pri m anpil cheri. Nixon merci. Exactement des amours. Se pou Widiana pran nèg la nèt. Bon mwen menm di si Widiana pa ka pran Junior bon voyel ban mwen. Menm 2 mwa map fè ansanm avèk li m satisfè tèt mwen. Fernande kòman w ye? Martine latibonit oh fanm senmak depi se moun latibonit moun senmak mwen renmen w twòp Samuz mèsi Fernande. Kite m di w cheri se pa fèzè pou vin fè non, m sanlè voye w ale anba live mwen, se pa fèzè pou vin fè, sa pa du vin chouchou. On ju li ye, sa k pase nou menm se pa la nou konn bwè, men on ju li ye tande cheri, li pa du vin tande, on ju li ye. Men dlo mwen, men dlo mwen nan t-sugar lan. Epi men ni pòm m ap manje cheri. Pa fè sa. Lè w ap pale kontwole bouch ou cheri. Ebyen sanble se ou menm ki te aktive Jessica pou Jessica te fè sa l fè a. E kòman yo di ankò a moun ki pale konsa. Dodly sa k pase? Moun ki repete lè m te pran mari Zigi an, wi m te pran mari Zigi, sa k gen?